Ou konn ki game n ap fè la? Wè gang sa? Lòt semèn nan lè n de, men menm kòm nou pase kaka sou mwen, nou menm lè nou wè l nan lari l sòti mizik li, nou pa al jwe l. Nou pa al jwe l. Lè sa pil veteran sa yo pase manje kaka. Vide bal sou nou. Lè nou pa jwe mizik li, n a pase pran bal nan Petyonvil epi lè sa n a konprann gèt manman nou. Ay gen mouda frèt k ap regle la. M ap tou di nou sa. Nou tèlman pa bay moun valè, nou pran Jimmy Danger mouda frèt. A yon pil dan kaka nan djòl li, madanm ni menm a yon vye kanadyen sal k ap koupe madan Jimmy Danger. Nou pa janm di l anyen. Ansyen konyen nan ba. Ansyen konyen ki vòlè yon mayo Gazzman a tout yon tanbou. Nèg bristou. Se li nou bay priyorite jounen jodi k ap domine sou rapè. Ansyen batè. Yon pakèt konyen nou ye. Bann kyèt manman nou. Nou chita konyen nan mouda. Met on de masisi. Ou konn kijan game nan vin ye la papa? Depi ou pa gen 2 timoun nan staff ou ka konyen pou yon sponsor yo pap ba ou l. Mwen m dènyèman m pral di yon bagay ki klè la m pap dwe repete. M sonje Jeff Oka gen 2 sponsor. Yo di l chache pou l bay. Enben mwen menm lè Jeff Oka fè pa de mwen menm. Lè Jeff Oka di l ap jere m tonnè kraze m yo di non. Poukisa? Bob Kay ou pap pran tap. Jodi a m di nou sa. Wè Jeff Oka e frè m, e patnè m, boul grenn mwen. Men Jeff Oka se youn nan nèg m konnen ki gen sponsor nan men l, li ka fè yon nèg jwenn. Gon pakèt lòt rapè ki ka fè moun jwenn. Jounen jodi a Tony Mix. Jeff Oka se sponsor de Popral genyen. Lè w gade wè Tony Mix. Tony Mix jwenn sponsor sou sponsor, Tony Mix li fè yon kote l ap boukante sponsor a frè l ki se Izo. Izolan. Mwen menm, mwen pale, mwen menm, si nou vle ban m bal, ban m bal. Bon, depi m konnen e bandi ki dèyè m, e gang ki dèyè m, bad boy ki dèyè m. M pa t janm gen bon zanmi. Depi w wè ponyèt nèg la kase l zanmi m, konnen l mannken. Nou leve timoun. Nou te fè baz sa pou n te atire fanm. Pou n te atire moun vin enjoy, vin trip. Ebyen, rete nou rete nou wè baz la pa grandi, nou koumanse gen gwo milat k ap vin nan baz la. Nou koumanse gen gwo sipèsta k ap vin chita, k ap vin trip, k ap vin enjoy avè nou. Ebyen nèg yo koumanse mete ti chèz, fè ti desen nan mi, ebyen fè yon ti kote pi apwopriye pou tout moun enjoy. Epi nèg yo fè ti bagay, ti pate sou kote a, yo fè ti manje, maten moun manje nèg yo enjoy. Si mwen menm, men bib mwen bò kote m ka met men m sou li, si m konn nèg yo gang, e pou pita la m mouri. M jis konnen nèg yo se ti jèn jan k ap bay presyon pou nèg pa vin fout yo zoklo, pou nèg pa vin tire yo. Ebyen mwen menm a fòs ke m te leve a nèg yo m toujou pase bay love. Men m pa konn depi ki ane mwen menm m pa chita ansanm avèk nèg yo. Se pase m pase. Lè m pase nan machin mwen m desann vit mwen yo frè m yo sa k gen la. Nou pa imen non. M desann yo renmen slogan m yo. Pase tout moun renmen slogan pa imen an m pa imen m son demi dye. Demi dye ou pa imen non m desann m kore tout nèg epi m bay nèg love m ale. Ou pap jwenn Bob kay ou chita regilyèman ap trip. Si kounye a jounen jodi a nou chwazi di tout moun ki fè pati de 2 5 7 se gang, enben tout atis ayisyen se gang. Paske m konn rive anlè a m tèlman wè atis, m timid m ale paske m santi mwen k pi ba nan tout atis yo. Menm gwo milat nan vil la, menm bon, menm moun ki wo plase nan vil la la konn chita anlè ap byen trip, ap manje, bwè, bay blag, enjoy a nèg yo. Paske pa bliye, Lè nou fèt Petyonvil nou gon standa nou kenbe. Nou toujou pwòp menm lè n grangou, menm lè n razè. Nou gon jan n jere tèt nou, nou gon jan nou pwòp, nou klin. Zanmi m, ou ka, bon, ban m fini, apre sa ou mèt pale avè frè w. Ou wè, jan m wè moun yo ap vann imaj moun sou rezo sosyo an la jounen jodi an, m wè rezo sosyo tounen youn nan meyè kote pou nèg detwi jèn, detwi moun. Si nèg la pa byen avè w, li wè w pale avèk entèl, li tou di w fè zanmi, pati zanmi entèl. Zanmi m, ou wè mwen menm lè se atis mwen ye, antank atis, Sa se mwen m ap pale pou tèt mwen. M se yon mizisyen palè. Ou wè si lanmò 100 jou rele m pita vin jwe, m pa gen lòt chwa ke reflechi di wi. A la limit ke m pa di wi. Ou konn sa k bèl nan nèg yo, nèg yo pa gen limit. Si te gen yon kote yo pa ka travèse pou yo vin kote m ye a, m t ap di non m p ap jwe. Pa vin foure m nan zòs sa yo. Men a la limit ke m konnen nèg la ka pran yon machin l al mete plak kò diplomatik li epi l kanpe anlè a l al di yo sa men baz misye, men kot misye konn chita. Epi pita w tande baw baw demi dye a mouri, papa m pa menm ka fè antèman m, kounye a yo pral mande sou rezo sosyo pou fè antèman m. Epi yo pral di, men nèg ki te gen foli atis la, men nèg ki te gen foli awogan.